Bonjou, bonjou tout fan mwen yo, e pou m te di nou, kote ke m pral montre nou kòman m pral fè yon bèl ti netwayaj la mezanmi. Yon bèl ti netwayaj la, e pou kòmanse la m pral filme pou nou, kote m ap fè yon bèl ti grenn netwayaj la. Si nou wè ke vizaj la pa tèlman fre mezanmi, se paske mwen ap fè anpil travay. Ann swiv ansanm avè m, kote ke m pral montre nou kisa ke m pral netwaye mezanmi. Ann swiv ansanm avè m. Jan ke nou ap gade a la, e konsa ke tout bagay yo ye, nou kapab wè m gen anpil bagay la ke pou m fè anpil aranjman, e kote a vrèman sal, atè a vrèman sal, e pou m montre nou kòman ke m pral pran sa, m pral netwaye l, e m pral fè l vin byen bèl, byen pwòp. Mezanmi, ann swiv ansanm avè m pou nou wè ki aksyon ke m pral fè. Jan ke mwen di nou an timoun, la m kòmanse pran yon zonyon, m te kòmanse deplase l, epi tou ke mwen ap bale, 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 epi tou pou m pral montre nou kòman ke m pral vin fè la byen bèl, byen pwòp. E kote ke nou te wè ki te vrèman sal la, kòman ke m pral netwaye l. E pou m byen kòmanse timoun, m kòmanse netwaye, m netwaye, m netwaye. Ebyen, te gen yon ti bidon ki te tonbe atè a. Sa nou ap gade, m ap leve atè a la, se yon lwil ke li ye. Ou kapab ouvri nenpòt kadna ansanm avè l. Ebyen, m kontinye bale. Epi tou ke m ap deplase yon bann fatra ke mwen ap pran. Epi tou fatra sa yo, epi tou m pral jete yo, m al mete yo yon lòt kote. Ebyen ok timoun, ann rete nan videyo a pou n wè kòman ke m pral fè. Yo, e kote m te montre nou nan videyo la, kote ke m sot netwaye anpil bè, anpil kote ki te sal, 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 sal. Epi kote pou montre nou kòman ke m pral vin fè la byen, byen, byen pwòp, mezanmi. M ta swete ke videyo a se nou ba l yon like e nou pataje videyo a, paske m konnen ke nou tout se Ayisyen, e men nan men nou ap fè fòs e n ap rive kanmenm, kanmenm. E pou montre nou kote ke ki te sal, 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 epi tou mwen, kounya la mwen netwaye sa yo la, mwen netwaye yo. Epi tou m pral montre nou ki pozisyon ke m pral mete, ke sa ke m pral fè ladann, e kote bagay la li menm li pral vin byen bèl, byen bèl, byen bèl, e sa ke m pral vin fè ladann nan yon biznis, mezanmi. Ann gade pou nou wè sa ke m pral fè la, e ki aksyon ke m pral fè aktyèlman la nan biznis lan la. Ann ale! Bon, mezanmi, kote pou m di nou, gade pou mwen, aksyon ke m ap mennen la, kisa ke m ap fè la, e pou montre nou kote ki te sal, sal, sal la, e kisa ke m ap mennen la, mezanmi. E pou nou gade pou nou wè, fòk nou ede atis la, mezanmi. E pou nou di m konsa, èske travay ke m fè a, èske l merite yon love, èske li bèl? E pou nou di m kòman ke nou santi nou menm ki t ap gade videyo a, kote ke m t ap bagay ki te vrèman sal la, e kisa ke mwen fè la, mezanmi. Ou wè la, m gentan fè biznis la, e vann ke m pral vann aktyèlman la. M ta swete ke nou bay videyo a yon like e gade videyo a. Ann ale, ann ale, ann ale. Vini, vini, m pral ba nou non chak bagay ki la, an kreyòl e an espanyòl. Vini pale, vini, vini, vini. Gade, sa, yo rele l an kreyòl leti, pa vre? Men isi yo di sa lechuga. E Ayiti yo rele sa piman dous, men isi yo rele l ají morón. Men Ayiti, m pa konn ki jan yo di sa, m pa konn si e pèsi ou kèlkonk. E pou m di w byen, m pa konnen kòman ke yo di l. Men sa a, m konnen ke yo di l ají an espanyòl. Epi tou la a, nou genyen ñame ki se yanm an ayisyen. Ok, n ap pati byen, nou genyen tomate ki se tomat, e m te pran nou videyo. Gade pou wè! Sa ke m ap moutre nou la a, se bagay tèt chaje mezanmi. Sa se tomate an espanyòl, men ayisyen yo di l tomat. M ap gade sa a, li se yon zoranj si, zoranj yo di naranja, men paske li si, yo rele l agria, naranja agria. Mezanmi, m byen kwè ke n ap renmen videyo a, e sa ke m ap fè a, m byen kwè nou ap apresye l antanke yon grenn ayisyen. Epi tou, m gen yon lòt la, m gen yon lòt la. Malanga, vwala, malanga. Malanga an ayisyen, malanga se sa yo rele l malanga an ayisyen. Men isi a ke nou genyen l ki rele djawoutia. Ok, nou pa prete twò lwen, ann ale, ann ale, ann ale. Vini toujou, paske m pral moutre nou bèl bagay, bèl bagay ke m genyen. Sa a, an ayisyen, yo rele l, e pa li yo di papay la non, kijan yo rele bagay sa a ankò? Sa yo rele l an ayisyen, militong. Militong. Isi an Repiblik Dominikèn yo rele sa tayòta ok tayòta piga nou bliye non an ke mwen di nou an ok nou pral pati toujou sa yo rele l pepino an espanyòl pepino pepino men m pa konnen si yo di l gonbo an kreyòl oubyen bannann men m pa konnen kòman yo di l an ayisyen men nou pral pati pi byen lwen sa yo rele li berejèn an berejèn nan an espanyòl yo rele sa Berenjena. Ok, nou ap pati toujou wi. Nou genyen kawòt an Ayiti. Nou genyen kawòt, nou genyen kawòt. Bon m pran pi bèl grenn kawòt paske m pa ka pran bèl grenn videyo konsa o fanatik mwen epi tou m ap pran bann vye tenten konsa ke m ap reprezante nan grenn videyo. Sa pa fè sans, sa ne fè sans. Oh gade yon fransè ke m lage mezanmi. Bon pran pou nou. Sa rele zanahoria. Ok, yon lòt ti bagay la tou wi, m pral di nou, m pral di nou non an toujou. Sa a, la a m genyen sitwon, men yo di sa a se limon an espanyòl. Sa a. Nou gen melon an ayisyen, men an espanyòl li se sandía. Men si li kraze nan men m ap tou peye l epi li byen non. Ok, nou pap rete nan anpil, epi tou sa nou genyen banana yellow, banana yellow an anglè, men m konnen an kreyòl sa rele fig mi, men an espanyòl nou genyen guineo maduro. Mezanmi, gade pou n wè. Epi tou gade ki travay m fè. Gade kote k te sal yo. Plo, plo, bay videyo yon like.